Mwen di bonjou avèk nou chak ki branche sou chanèl Esther a. Wi, Esther. Jodi a nou pral pale sou yon ti medikaman trè senp e non pyès pa ta kapab panse sa. Lè n ap gade nou wè m gen 3 sèl bagay. Mwen gen jenjanm, mwen gen yon pat jenjanm, m gen 2 sitwon, mwen gen yon ti siwo myèl. 3 bagay sa yo, mwen kale jenjanm nan deja, men ni mwen moutre nou, m kale l deja. Epi mwen pran li, mwen blende l oubyen mwen graje l. Sa depan de nou menm, kèlkeswa jan nou kapab fè pou nou jwenn ji a, paske se ji a ki enpòtan. Li vrèman enpòtan, sa vle di m gentan bay 3 moun deja ki gen yon vye grip k ap maltrete yo, k ap touse, touse, touse maladi epidemi grip sa, sa se remèd la. Men medikaman an. Men medikaman pou maladi grip la k ap bay pwoblèm nan. Li vrèman ede e si nou fè l egzakteman jan m di nou an, n ap ede m. E silvouplè, lè nou jwenn solisyon an, pa kache l, voye yon kòmantè sou liy nan. Di m li bon, paske m konnen l bon deja, paske tout moun mwen bay li, li bon. 3 bagay sa yo nou genyen, mwen pran blendè a, mwen pran jenjanm nan, mwen graje li, oubyen mwen blende l. Sa se blendè mwen sa. Men ni. M fè anpil. Poukisa m fè anpil? Paske m gen anpil timoun. M gen kenpòt 8 timoun pou m fè medikaman pou m ba yo. E m gentan gen 3 ki malad la, so mwen pral ba yo li. So sa vle di ke mwen mete l la, mwen montre nou ti kal sa, men gwo blendè m nan, wè li. Gwo blendè sa blende la, mwen pral blende l, m pral pran ji an ladan l pou m ka bay timoun yo. Lè w pran ji an, kisa w fè? Ou mete ji a nan yon tas, epi w prije sitwon met ladan l, epi w bwase l yon ti siwo myèl. Ou bwè l jiskaske grip la ale. Li pap pran 3 jou l prale, paske tout moun yo, li pa janm pran 3 jou, li toujou al fè wout li. So, rete branche, nou pral wè kòman mwen pral atake, m pral montre nou kòman, men nou sa se mwen blende la konsa. Mwen blende li konsa, epi lè mwen fin blende li, epi m pral pran ji an, paske se ji an mwen bezwen ki. Ok, kounye a la men ni m fin blende, epi m pral pran ni m mete l, paske sonje m te di nou deja se ji an mwen bezwen. Se ji a ki enterese mwen. Dlo a pa, I mean, se ma a, li pa enterese m. M pa lou kare mwen, m p ap jete ma a. Sa m pral fè la, m pral pran ma a, m fè te avè l, paske m bezwen te. M bezwen te, espesyalman m ap viv nan yon peyi frèt, nou fè te souvan. Mwen bezwen ma a. Mwen pa bezwen ma a. Men mwen menm, m itilize ma. Ji an, sa m fè avèk ji an, mwen mete l nan yon bagay. Epi, sa nou fè, li pa ba anpil dlo, men se ji a ki enterese nou. Mete toujou, paske ou pa ka mete dlo ladan, pa bliye pa mete dlo, pa mete dlo, no dlo. Pa gen dlo ladan. San dlo. San dlo. Kounye a nou fini avèk sa la. Ready? Kòman look? Pi m pral prije sitwon an. Prije sitwon an ladan. Sitwon an pa gen dlo. Prije bon sitwon ladan li. Li vrèman bon. Pa bliye abòne chanèl la silvouplè, sipòte li. E mwen di mèsi avè nou chak ki branche sou chanèl la, nou chak ki k ap gade chanèl la e nou chak ki pataje chanèl la. Mwen di mèsi pou sipò nou, mèsi pou pasyans nou, nou kapab. Pa bliye sa mwen te di nou, sa se dènye pat lan sa. Lè mwen fin blende li, mwen blende li, mwen pran ji an, ti kò mwen t ap montre nou. Mwen te pran ji an, mwen prije li nan ti tas lan. Epi sa se ji an sa. Ji an nou bwè li, nou bwè l pa ti kiyè. Nou ka bwè l 2 ou 3 fwa pou jounen an. Men pa bwè anpil paske li fò anpil, anpil, anpil. Sa non, sa se solisyon pou epidemi. touse a, epidemi grip la k ap fè dega nan mond lan, sa se solisyon sa. So, mwen di nou mèsi, men mwen pote solisyon sa pou nou, epi pa bliye, ma medikaman, ma jenjanm nan mwen te di nou konsa, ki pa nou jete li, li ka itil nou, paske tout ji a ladan, nou pa mete dlo ladan li, tout ji a ladan, ji sa, ma sa ou ka fè yon te avèk li. E rete branche sou chanèl la, m gen mò medikaman pou m pote ba nou toujou, epi pou nou kapab, m ap moutre nou kòman nou fè te sa. Ok? 3 bagay sa yo, m retounen moutre nou frèch ankò pou nou pa bliye. 3 bagay sa yo se solisyon grip la k ap fè dega nan mond la kounye a la. Enben mèsi avèk nou chak ki branche sou chanèl la, rete branche, enjoy ji a, enjoy medikaman an, li byen bon anpil, enjoy li, bwè li, e pataje chanèl la, mèsi pou sipò nou, mèsi pou nou chak nèt ki pataje, ki ap sipòte chanèl la e k ap pataje chanèl la, e ki poko pataje chanèl la toujou, mwen di mèsi avèk nou. Mwen di pase yon bòn apremidi nan Lesenyè oubyen yon bòn joune. Sa depan lè n ap tande m nan. Mèsi, mèsi, mèsi anpil pou sipò nou. Byenveni nan chanèl Esther Cully. Mèsi davans.